se Angeline, ou sou kanal Kraze Tabou. Jodi a se yon plezi ankò pou mwen pote yon ti videyo pou nou kote nou pral pale de seksyalite. Nan kreyòl la, fè bagay. Avan nou pral poze kèk ti kesyon. Kisa Labib anseye de fè bagay? Èske vrèman li entèdi pou fè bagay avan maryaj? Èske ou konnen fè bagay gen yon bi? Kisa w konnen de fè bagay? Selon ide mond lan, yo di lè ou antre nan fè bagay pi bonè, li pi bon, ou vin gen plis eksperyans, ou vin yon ekspè dan la matyè. Men, selon Labib, èske ide sa se yon ide ki vrè? Mezanmi, gen moun k al antre nan, k al angaje yo nan fè bagay, san konnen poukisa, e pafwa san responsablite. Gen k al fè bagay jis pa kiryozite ou pa enfliyans. Paske yo te tande yo te tande yon moun t ap pale de fè bagay, kòman fè bagay bon, w al fè bagay. Oubyen paske w gen ti zanmi w ki nan fè bagay deja, w al antre. Non, ou pa ka al fè bagay pou fè bagay. Paske fè bagay gen yon bi. Premye bi de fè bagay, se fonde fwaye. Selon Labib, lè nou gade nan Jenèz premye vèsè 28, se pou fonde fwaye, fè pitit. Dezyèm bi a, se pou bay madanm ou, bay mari ou plèzi. Se ti moman de plèzi de moun ki marye. Daprè 1 Korentyen 7, vèsè 3, 4, ki di, bay madanm ou sa ki pou li a, bay mari ou sa ki pou li a. Se plèzi pou moun ki marye. Depi ou al nan fè bagay ò de maryaj, ou al fè bagay sèlman pou plèzi, se imoralite. Paske volonte Bondye se pou ni gason ni fi tann lè yo marye pou antre nan fè bagay. Paske mezanmi konsekans peche toujou tris, konsekans imoralite toujou tris. Labib di sa e menm dè etid syantifik pwouve sa, moun k al antre nan fè bagay avan lè ò de maryaj toujou gen dè konsekans dezastre. Nou pral site kèk. Premyèman, lè w antre nan fè bagay san responsablite, san matirite, ò de maryaj, premye bagay ki pi kouran nou konnen se pitit san papa. Jèn gason an abandone fi ak pitit la, li twouve li te twò jèn, li potko fini lekòl, li potko jwi jènjan l, se tout lè ansent lan mete pye ki se lè sa jèn gason an wè tout bagay sa yo. Sa k koz sa, se mank de matirite. Lòt koz se anpil jèn fi ki pèdi lavi yo nan retire pitit, sa nou rele avòtman. Jèn fi a ansent, se plèzi, se bagay li t ap fè jis pou pran plèzi. Li pa t panse a konsekans lan. Lè pitit tonm mete pye, tèt cho, al kay doktè chalatan oubyen brè konprime pou kont yo pou retire pitit ki koz anpil jèn fi pèdi lavi yo. Lòt koz, se jèn ki pran de maladi seksyèlman transmisib, ki konn menm kondwi yo a lamò. Gen jèn tou ki marye ak moun yo pa t renmen, sitou jèn gason yo, ki konn bezwen jèn fi a sèl zanmi nan fènwa l li ye. Charye jèn fi a nan tout bout kwen, kay tout zanmi, jis pou pwofite ti bout anba. Se plèzi ak ti bout anba l ta pran, men jèn fi sa l pa bezwen pou madanm lakay li. Ebyen, ansent konn mete pye. Gen paran ki tchak. Depi ansent lan mete pye, se maryaj li bezwen, li pa konnen, bon, de chwa, se swa ou ale nan, se swa ou mouri oswa marye. Ou menm pa perèz, ou marye ak jèn fi sa. Ki ap mennen de moun k ap viv ansanm ki p ap janm ere, jèn gason an pa t renmen jèn fi a, li p ap janm ere, li p ap janm renmen l, li p ap janm trete jèn fi sa byen. Nou wè tout konsekans tris ki genyen nan fè bagay san responsablite, san matirite, hors de mariage. Se tout bagay sa yo Bondye t ap epanye pou nou lè l di w se pou ni fi a ni gason an tann yo marye pou antre nan fè bagay. E mezanmi, fonde bagay la se pou fonde fwaye. De timoun san matirite ka elve timoun. Jounen jodi a nou wè imoralite seksyèl la, kisa l pote pou nou, se yon pakèt konsekans tris. Timoun 11 an, 12 an, 14 an ap fè pitit. Ki edikasyon timoun sa yo pral genyen? Fè pitit se pa sèlman bay manje, voye lekòl. Timoun nan bezwen atansyon, bezwen paran li pou edike li, ba li fòmasyon moral. Men yon jèn de 12 an, 13 an, 14 an ki fon timoun, l ap jis ap ba l manje pou lekòl. E timoun sa pafwa ka menm nwi l, paske li nan yon moman de devlòpman. Li pa pral nan pran tan pou bay timoun atansyon. Bay timoun atansyon, l ap jis twouve timoun nan, se nwi timoun ap nwi l, l ap bezwen tan pou rete nan telefòn, se lè sa l ap twouve se demwazèl li ye pou l al mache ak timoun. L ap twouve bay yon timoun atansyon, sa ap nwi l, tout sa se konsekans. Lè ou marye, w ap fè bagay ou ak mari w, w ap pran ti plezi w, ou pran sa nan ti plezi w, tèt frèt. Si yon pitit tonbe, menm lè ou pa t prepare, ou pran pral fou pou retire pitit, pou jete pitit, paske tout moun te konnen w t ap boule bwa, ti chabon an vini, pa gen tèt chaje. Ou fè bagay ou nan trankilite. Mezanmi, nou konnen presyon sosyal la fò, fò deyò a. Presyon sosyal ankouraje anpil jèn nan fè bagay avan lè. San yo jis mete plezi a devan, san mete konsekans yo. Jèn yo, yo tankou yon timoun, timoun nan ki ap monte sou tab, vole sou sofa, se jis lè l tonbe l konnen tonbe te egziste. Se konsa pou jèn yo deyò a. Mezanmi paran jounen jodi a, legliz, an nou pran responsablite nou, fè de fòmasyon pou jèn yo, fè edikasyon seksyèl yo, sa ap ede yo lite kont presyon sosyal la. Paske si nou fè edikasyon yo, sa ap, nou pale yo fè bagay la bon, men ou dwe fè l dans le mariage, men pou kisa, men pou ki rezon, lè ou fè l hors de mariage, lè ou fè l pandan w lekòl, ou poko gen matirite, men konsekans yo ki ka genyen. Pa mete nan tèt ou si w fè edikasyon yon jèn nan, si w ap pale l de fè bagay, ou pral pouse l fè bagay non. Pa met sa nan tèt ou. Lè w fè edikasyon l, w ap ede l prepare l, w ap ede l pran tan l, menm si presyon sosyal la fò deyò a, l ap kapab reziste. Nou menm jèn paran jounen jodi a, an nou fè ladiferans. An nou pran desizyon pou nou pale timoun yo de fè bagay. Pale yo de kò yo. Pale yo kòman pou yo itilize yo. Si ou manke agiman, chèche yon moun ki ekspè dans la matière, ki ka ede w des arguments kòman pou w abòde sijè a. Epi mezanmi nou gen yon gwo liv ki se labib, ki gen tout vèsè eksplike, si w ap pale ak yon jèn ou manke agiman, ou pran, ou priye dabò, epi ou pran bib ou, ou moutre jèn nan de vèsè ki eksplike Bondye se yon Bondye ki omniprezan, ki te gentan konnen konsekans yo, men li t ap evite nou de konse, li t ap evite konsekans sa yo pou nou, men poukisa, men poukisa Bondye di nou fòk nou tann pou nou marye, men ki konsekans Bondye ap evite pou nou, men ki benediksyon Bondye kite pou nou lè nou fè sa nan maryaj. Mezanmi, sa ap ede jèn yo. Jounen jodi a, nou wè imoralite seksyèl la anvayi mond lan, e ki pa pote okenn benefis pou nou, ki se sèlman tristès, timoun 11 an ansent, timoun 16 an nan gen sida, gen èpès, gen tout kalite maladi. An nou leve kanpe fè edikasyon seksyèl jèn yo. Mezanmi se tout ti konsèy sa yo mwen te pote pou nou. Si ou renmen videyo a pa bliye like videyo a e pataje l ak fanmi w, zanmi w. E ou menm k ap gade m la k poko enskri, sa w ap tann? Enskri sou Kraze Tabou, konsa w ap ankouraje m nan travay m ap fè a, m ap pote plis konsèy pou nou. Mwen di nou babay a la pwochèn se te Kraze Tabou.